Ok? Sa vle di jodi an la, m gen yon ti 26 la ki pral monte tèt dwat. Tande byen sa m ap di nou an pou n pa di m defòme bagay la. M gen yon ti 26 ki ka sipoze monte, Loupin 29 la, depi w wè l pa konsa la, l ap kale w 67. M tou di w sa. M tou di w sa. Depi yon ti 26 ki ka sipoze monte, depi w wè l, tande byen sa m di w wi, lè ti 0308 se boul fen di mwa. Sa se bagay ou toujou gen nan fich ou mwen di w. Ok? Sa se lè ti zewo ki pral tonbe la yo. Fò w toujou genyen l nan fich ou. Lè ti 03, 08, 05. Sa se ti bagay apa la, m p ap touche l, fò nou toujou mete l nan fich nou. Ok? Kounye a m di w konsa, gon boul kle pou jodi an ki se 26. Depi w wè Mon Blanc fè koken l pa ban m 26 lan, l ap pouse m 67 ou l ap pouse m 71. M tou di w sa, wè. Jòjè kòmanse rale boul sen an. Wè 57 sa la, se yon boul sen li ye. Se boul Sen Lwi, lèzafè kòmsa. Men sof ke jwè mwen di w lan, se ti pwent 0, se ti pwent 5, se ti pwent 5 ki pral tonbe. M di w konsa, boul kle jodi an, se 26. Mon Blanc kanpe an 26 jodi an. M di w konsa, si Mon Blanc p ap kale m 26 lan, men kòman l ap soti? L ap soti an 67. Ou konprann? Se si w vle, wi, se si w vle, wi. M ba w, ou konprann? Se si w vle. L ap kenbe l an 67, ou dimwens l ap kenbe l an 71. 71 Jòjè k al monte gwo premye lo jodi an, se li menm ki pral transfòme an 67, ou dimwens li pral transfòme an 26. Ok? E pa tout lè, menm si m ban nou bèt sa, e pa tout lè li mache konsa non. Ou konprann? A kon se kounye a paske ou wè m pran 71 la, kounye a ou pral veye tout twazyèm lo Jòjè a, epi pral lage la, ou ka bannann wi. Paske nòmalman, gon jan kalkil la parèt, ou konprann, ou ka rale boul sa. Ok? Mwen di w konsa, lè ti 03, 08, 05 yo, ou pral fè koze. Se boul, ou pral met nan fich ou pandan 24 è la. Tande byen sa m di w. Pou pa di m de defòme 03, 08, lè l tonbe dan nan boul figi m la, pou pa di m bat ba ou l. M di w konsa, 03, 08, kenbe yo la pou 24 è. Fè m wè Mon Blanc m ba w defi. Pa ban m 03, 08 jodi a la. Mon Blanc, tande wi Mon Blanc sou anba paj la la, mwen di w, ou pa ban m 03, 08 pandan 24 è m kite rezo a. Ou pa ban m 03, 08 pandan 24 è la, 03, 08, 05. Se 3 ti pwent 3 sa yo la Mon Blanc, ou tande m? M ap kite rezo a pou ou. M ap kite rezo a. M di w sa. Epi m di w konsa boukle jodi a se 26. M di w si Mon Blanc pa vle ban m 26, l ap foure l an 67. Ok. Dakò timoun? Sa vle di se sa pou nou mete nan ti tèt fich nou. Dakò? Se sa pou nou mete nan ti tèt fich nou jodi a. Nou p ap regrèt non. Nou p ap regrèt. Ok? Sa vle di nou konnen boul pè nou. Boul pè nou se 33 2 0 55. Dayè boul pè sa yo pou tonbe jodi a. 33 2 0 55 88. 33 2 0 55 88. Ou menm ki pa gen kòb, pran ti 4 grenn boul pè sa yo, vire do w ale. 33 55 2 0. Dayè mwen menm, m bay 33 defi jodi a la, tout 88 pou yo pa monte la. M bay 2 0. Ou wè depi yè m ap goumen a 2 0. Mon Blanc kenbe l, Mon Blanc te anba live la. Ou konprann? Mon Blanc te anba live la. Dèfwa Mon Blanc konn voye espyon vini anba live la wi. Ok? Dèfwa Mon Blanc konn voye espyon vin espyone anba ti tèt live la. Make sure ke ou ban m pataj non. Ou pa wè sa non, ou pa nan kripè pou pataj non. E kòb n ap met nan pòch. Se kòb nou vin met nan pòch, sa vle di make sure ke ou ban mwen pataj la, ok? Fò w pataje. Ou pral jwe 526 pou mwen. Epi sere 526 la jiska aswè, wi. Pa manyen. 526 san zo pou aswè a, pou maten aswè. Si Mon Blanc pouse l an konbo, ban mwen sa k nan konbo a, 526, ou jwenn 52. Ayayay, manman frenk, ou gon 52 ki se boul Sen, boul Sen, boul Sen ki sa, wi? Boul Sen Lwi. 526, li p ap pouse m 26, l ap pouse m 25. Mwens 1, 25, plis 1, 26. M tou di w sa. M tou di w 526. Nan 526, mete konbo a pou mwen, silvouplè, pou lè l soti, pou pa di m pa t bay konbo a. Ann ale, ann fè ti konbo sa ansanm. 526. Make 526, vire 526 nan venn an dwat. M ap tann nou. Ale non, lèzelèv. Pran plim nou, pran kreyon nou la. Vire 526 nan venn an dwat la. L ap bay 52, l ap t bay 562. Egzakteman. Sa se boul pou al jwe la. Li bay 3 konbo. Se si w vle, wi. Se si w vle. Men sof ke m di w, se yon sèl ti grenn konbo m pote pou ou. Paske li genyen boul 5 an ladan l e l gon 26 ki move. 25, 26 trè move. 03, 08, 05 se boul fen mwa, m di w pou toujou gen nan fich ou paske yo vire tounen y ap tonbe. Dayè nou wè sa. Dayè depi lè m ap bay yo sou rezo a, nou toujou wè nan chak tiraj toujou gon 03, ou di gon pwent 08, lè yo pa mache ansanm, yo toujou gon ti bagay ladan yo. M toujou di w sa. Men nan grap ki pral vini la yo la, boul tout boul sa yo pral ladan. Lè ti 03, lè ti 0, lè ti 33 yo, lè ti 05, tout pral fini jodi a la. Mwen m bay moun blan defi jodi a la pou l pa ban m djapòt sou djapòt, e maryaj sou maryaj, premye lo sou premye lo. Tande? Djapòt sou djapòt, maryaj sou maryaj, premye lo sou premye lo. Nan ale, nou pase nan maryaj yo. Kote kòb la ye a fò n fè l jodi an, flèch ble, flèch ble, flèch ble, flèch ble, ayayay, 33 05, manman frenk, ayayay. Wouy! Jezi Mari Jozèf, sa k pral gen la jodi a, on ti lè pti 33 2 0, lè pti 33 50, ayayay. Ale, alezi, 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 pataje, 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 on ti 526, on ti 926, sa fò du byen tou, wi. Li 420 pataj, donk, on ti 526 ou 900. Bon, antouka, m ba w de tèt loto sa yo pou 26 lan. Si l pa 526, l ap 926. M ekri la, lè yo dirèk konsa la, pou n pa di m pa t ba yo. 526. M pral wè nan tout bagay m fin dechifre a. M pral ba w boul kle a, wi, nou mèt poze. Nou mèt poze. Ok, m fin dechifre bòlèt la, m wè ke tout sa ki pral tonbe. M just di w, poze w. Ok? On ti 526, si m vire l lanvè l andwat, l ap vin ban m 52 a tout 26. Ok, sa se boul k ap soti. Ok, 25, 26 sipoze soti. M tou di nou sa. Ok? Kounye a la, lè pti 05, lè pti 05, lè pti 03. Ok. Ti 05, 03. Pa de ti 0 m pa gen nan kalkil sa la, non. Manman. 03 ap transfòme an 08. M te di nou m gen 09. Ooh, manman fwenk. Si m marye tout, n ap pran 33 timoun, n ap marye la tout ti 0 yo pou mwen. Konsa m ap fè maryaj la jodi a. Paske m gen twòp ti 0. Ok, m gen 0, m gen 0, bon, antouka, m pa ka kite 03, 03, 0, menm 04 m gen, wi. Pa de ti 0, non. N ap mete tout ti 0 sa yo nan maryaj. N ap marye tout pa 33. Ok? 33, 33, 33 0 3, 33 0 4, 33 0 5, 33 0, 06, 33, mwen m pa vle kite, maryaj la e la li ye. Maryaj la nan zòn la yo, on ti 33 avèk konbyen ti 0 k ladan. Paske m gon pakèt ti 0, se nan kalkil la m ta moutre nou pou nou wè la, konbyen 33, m gen yon pakèt pye 3 avèk yon pakèt ti 0. Se, si m gon pakèt pye 3 ladan, se si ke gon 03 30 k ap soti. Ok? Se si ke gen yon 03 30 ki gen pou soti, paske m gen twòp pye 3, m gen twòp pye ti 0, e m gen pye 5. Ok? Pou 33, w ap lage yon ti 5 33 pou mwen. Ok? Pou 33, ou ka lage yon ti 5 33. M dechifre boul ki pral fè binga sou la pou ou. M di w konsa, m gon 26 ki cho, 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 ki an mòd anraje. Depi l pa 26, l ap 67. Ok? M di w, depi l pa 26, l ap 67. Konsa tou, si m mete l an imaj, li gen dwa pouse w e on retounèl 71. Sa se si w vle jwe l. Men sof ke m pot 26 pou ou. Ok? Men si moun blan ap fè koken, m di w men kòman l ka tonbe. Men se 26 m pote pou ou. Ok? M pote 26 pou ou. M di w si moun blan ap fè koken, l ap ban m 67 ou 71. Si w vle kore l, se ou menm. Men se 26 m pot pou ou. Apre sa, m di w konsa, lè ti 0 pral fè kenken la, lè ti 0, m ap kòmanse pa ti 0 3, 0 4, 0 5, 0 8, ou konprann? Se lè ti 0 ki pral fè koze, 0 9 tou. Ok? 0 3, 0 4, 0 5, 0 6, 0 9, ou konprann? Ou pral marye tout pa 33. Konbyen ti 0 gen la, ban m wè? 0 4, 03, 04, 05, 06 se loupin 09, m pa ka kite l si yo ban m yon kout loupin, 09, 08, sa vle di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6, sa vle di se 6 maryaj ou pral fè pou mwen jodi an. W ap marye tout pa 33. Boul pè sa ki se 33. Ok? Sa vle di w ap pran 33, 03, 33, 04, 33, 05, 33, 06, 33, 08, 33, 09. 2, 4, 6 maryaj. Ok? 6 maryaj mwen ba ou. Dakò? M ba w 6 maryaj. M di w konsa, 33 pa ka pa soti jodi an. On ti 5 33. Ok? On ti 5 33. 26 pa ka pa soti jodi an. On ti 5 26. On 9 26. Ou konprann? E bòlèt k ap diskite. E degre lajan ki pou fè w. Sa vle di ou pa gen lajan, ou konprann? Annik pase pran on ti 05 la al fè w tou. Ok? Annik pase pran on ti 05 33 al fè w tou. Ou pa gen lajan. Ou pa gen lajan, a wi. Ou konprann? Si w pa gen lajan, fò n jere w. Men lè 05 ap fè dekabès la, pa vini poze m kesyon. Lè 05 ap fè dekabès la, pa vini poze m kesyon. Ok? Dakò? Nou la? Lè 05 ap fè dekabès. 05, 05 ap fè dekabès ou 05 50 la. Lè ti 05 30 yo, ou konprann? Lè ti 50 30, m pa konn, bagay konsa l ap ye wi. Tou fè 4 la, tou fè bagay 4 la konsa. 0 50 pa 03 30. Lage l nan ti tèt aplikasyon an konsa. Ou wè? M pa pale fò non. Gen de boul la ou pa sipoze pale fò. Ou wè? Ok? Se sa wi timoun, se ti zewo m pote pou nou. Ti zewo avèk yon grenn boul pè. Si w vle kore lòt yo, m pa konn doulè w non, men se 33 avèk 2 zewo m pote pou ou. M tou dechifre 33 a ki se imaj 88, m tou dechifre 2 zewo ki se 55 imaj li. Ou konprann? Men 2 boul pè a se 33 avèk 2 zewo. Wè, yè la 29 dirèk. Ou konprann? 29 dirèk. Fednaelle 18, 13 dirèk. Te anba live la, ou fò fon ti bon fon lavi. Fò fon lavi ou pa t peye pou sa. Ou konprann? Kon sa n ba ou l bò isi a, wi. Epi ou vin tapode la, ou pa ka pa met kòb nan pòch. Ok, timoun? M kwè m fini wi la. M kwè m fini wi. M kwè m fin met bagay nan men nou. Ok. Pase se boul 5 ki pral soti la. Zafè ou menm, si w ap tann boul 5 pou jwe l le jour même. M pa konn doulè w. Non, loto de kabès pou te ye, pou te konnen 25 pral lave lè a, 26 pral lave lè a, 05 pral lave lè a, 03 pral lave lè a. Non, loto de kabès pou te ye, pou te konn. Te konn sa. Ok? Ou sa n fè l bò isi a, wi. Ba nou lò nou. E si w vle. Se si w vle, wi. Lè ti zewo. Bon, sa ki soti menm. Gen plizyè tiraj la. 26 76 40. Eske si gen yon pakèt moun k ap mete lòt boul wi m pa konnen. 26, sa vle di konbyen lo ranmase la? Ekri pou mwen non, silvouplè. Ekri pou mwen. Ekri pou mwen non. Lè ou vin tapote la, ou dwe panse pou granmèsi w ap tapote. Lè m di w vin tapote la, ou pa, e pa pou granmèsi non. Depi wè m te fin fwote men m ba ou la, se degaje w, al chache kòb la, al rale manman w yon kote, al rale papa w yon kote. Manmi, papi, prete m yon kòb, loto de kabès ban m yon boul la, al lage l pou mwen. Konsa l ye wi. Konsa l ye bò isi a wi. Manman, nou ka fè sa wi. Se sèl nou ki ka fè 3 lou la non jòjè a la wi. E m parèt la, m di w konsa, an espas de yn minit la, m gentan ba w 3 lou jòjè a. Ou konprann? E si w vle wi. Chak 11 è 45. Midi yo, sizanka ou konnen m gen pitit. M gen pitit, m gen fanmi, m pa ka defwa, ou konprann? Defwa, bagay yo di wi pou m ap monte sou rezo a la, granm bonè, ok? Ala make sure ke ou konprann sa. Ba nou love la, n ap toujou ba w love la an retour. Sa vle di la, m leve 3 lo nan ti tèt aplikasyon la. M sot leve 3 lo nan ti tèt aplikasyon la. Ok? On bagay konsa li ye wi. 3 lo m leve nan ti tèt aplikasyon la. Bon, lontan m te konn pataje avè nou. Gon bagay ki di m konsa, gon moun ki fon bagay sou mwen. Depi lè sa, m fè m poze m frè m. Ok? Lontan lè m genyen, m fè maryaj, m fon 5000 sou rezo a, bagay sa yo, m pot on bagay, on lavi ba nou. Men gon moun nan rèv mwen ki fè on bagay pou sa. Dakò? Nou malfektè twòp. Fò n kite malfektè. Ok? M mèt ale? M kwè m fin met bagay nan men nou wi. M di nou, nou ko fè koze. Nou genlè panse n ko fè koze. M te tou di w, se epi moun lan p ap ban m 26, l ap bay 76. Bon, l tou pouse l tout. Bon, l tou pouse tout. Bon, wè, li tou pouse tout. Sa vle di la, ou fè ni premye, ni dezyèm lo, ay sa yo, ou fè 0440, m te tou mete l nan ti zewo pou ou la. M te tou di w konsa, lè ti zewo an mande anraje la. E kòmsi mwen menm nan machin Mont Blanc an, wi mwen. E kòmsi mwen menm mwen nan machin Mont Blanc an. Ou konprann? Pa rantre nan VIP a vi a, m pa konn doulè, se yon sèl peye li ye nan vi a, tèt ti VIP m. Gade, kòmanse la, m bezwen 10 moun la, pou n kraze bòlèt la ansanm la. Rantre nan ti tèt VIP an la, soke pa mande m boul gratis. Pa mande m boul gratis. Dakò? M pa vin mande m boul gratis. Se la a pou w vini. Ou tapote paske pou w resevwa kòb la, se konsa pou w vin tapote. Fò w vin tapote anba ti tèt live la. Ou konprann? Ou pa ka ret chita konsa la a, epi ou tonbe sou Toto Dekabès, epi e vòm ka nan yon grenn maryaj. Ou te travay pou sa? Ki bò? Ki kote ou te vin pataje pou Loto Dekabès? Hein? M fè prèske 1 an edemi m ap bay boul sou rezo a la. Nou te janm ki ede m evolye vrèman vre. Nou pran boul la nou vire do nou. M chanje. M pa bay boul gratis ankò. Menm VIP m te konn antre pa 50, pa 100. M konn ap pran nou gratis. Ou konprann? So ke kounye an la, m pa m chanje frè m. Dayè ti tèt VIP m a vi, nou pa nan pa vin nan peye bagay chak mwa. Se annik yon sèl peye epi ret nan kòb, ret nan gwoup la, vin fè kòb. Mezanmi, gade yon dekabès ki pral vin la cheri nan 24 è. Timoun mete boul dekabès la pou mwen paske m ap bezwen ti tèt videyo a. Mete boul dekabès la pou mwen si nou pran nòt. Si nou pran nòt vre la. M pral gade pou m wè si nou pran nòt. Mete boul dekabès la pou mwen. VIP an, w ap kontakte m nan plus 1 514 701 0033. Se sa m di w. Ok? WhatsApp mwen timoun, ok? 05 50 05 50 03. Nou gen bagay nan men nou wi. Nou gen bagay nan men nou. Paske mwen menm se boul djapòt m pote. Lè w wè m fin dechifre yon boul ba ou la, pa panse se boul konsa konsa lè 50 boul di rezo m voye w al jwe non. Non, se boul ki pral fè djapòt. Ok? Ban m wè grap de 6 mwen. M tèlman gen kalkil move. Ban m wè grap de 6 sa l ka pote pou nou la. M pa menm pase nan grap de 6 non. An e kon ti bagay konsa m ba nou la wi. Bon grap de 6 men m pa menm gentan al ladann non. Bon m wè si m gen kèlke boul m te ka ba nou. Grap de 6 la m wè e 33 88 k ap fè lapi le bo tan ladann la. Nan grap de 6 lan. E m te gentan ba nou nan kalkil sa. Ok. Sof ke. Se ke boul rèv la, boul rèv, mezanmi bon m pa bezwen ba nou boul rèv, bon e djapòt n ap fè a boul kalkil. Moun sa m reveye yè wi, sa vle di 27 ki fonksyon. 27 pa soti deja. Defwa la m gen boul rèv, m gen boul kalkil, tout kanpe an kan la di a bon kisa w ap pran jodi a la. A fò gade. Mwen depi m wè yon moun nan vizyon, se ke gon boul k ap vini ladan. Gon boul ki pou vini ladan men m poko wè kiyès paske konpay la li gen. Preske 7 boul ladann e fòm jwenn boul la. Depi kankou m wè yon moun nan vizyon, se yon boul li ye. Se yon boul li ye. Pase nan vizyon, n ap pran 64 lan. Tande timoun, n ap pran 64 lan, n ap marye li. Defwa nou ka marye li pa 27 la tou wi. Men sof ke depi kankou m gen twòp, m gen twòp ni rèv, ni boul, ni boul kalkil, konprann? Nou dakò? Ou pa fè kòb cheri. Ou ap fè 900 dola, ou pa fè kòb. Ou releve 3 lo, ou pa fè kòb. Ou konprann? Ou pa fè kòb. Ok? Moun ki vle fè kòb la, met 33 05. Ok? Met 3 05 nan lavi ou. De tout fason la, moun mwen reve an la, se swa li, tande byen. Se swa li 64 tonbe ou di 89 tonbe. Men sof ke jwè mwen di nou an la, sa se yon boul rèv. Pase se moun nan m wè, m wè m ap naje, m ap naje avè l. Ou konn sa naje bay nou? Ou kwè l pa bay 23? Ou kwè naje pa bay 23, 82? M ap naje, m ap naje timoun, m ap naje sou do l. Moun nan. Antouka, M pa pote boul naje pou moun non mwen. M pa pote boul naje. Depi m pa wè boul la nan kalkil mwen, m pa bay li. Konprann? Depi m pa wè boul la nan kalkil mwen, m pa wè. Kankou moun nan m reve an, li bay 27, m ap chache nan kalkil lan la, m pa wè l. M pa monte avè l. Konprann? Epi, sof ke mwen wè 46 lan. Ok? Sof ke mwen wè 46 paske li gen 46 ladan. Si w vle wi, m pa fòse w. Dakò timoun? Naje bay 23. Ou pral di m twòp boul, men se boul djapòt. Ok? An naje bay 23:05. Mezanmi. Bon, m wè ti tèt tchala sa, enben, wè nou gen pi bon tchala ke mwen, wi. Ok, m te di nou lè ti grap zewo yo ki pral tonbe. Ok, yon ti rekapitilasyon pou nou la vit fè, moun ki fèk vini yo. Depi yè m goumen a 69 pou nou la. M te goumen a 69 depi yè pou nou, wi. Men sòf ke moun blan flite mwen pou imaj. Imaj 60, li pa flite m non, li flite nou sou rezo a, men VIP man fèk dekabès la, wi. M pa ka moun nan ap peye pil kòb sa nan VIP avion la, on sèl peye a, ou konprann, pou m vin lage grenn boul, on grenn, de grenn boul m ba yo nan VIP a. E yo pral manje ankò, wi, paske nan de grenn boul m ba yo a la, nan ti bagay la la, gon boul malè ladan l toujou. Lè yo fin fè dekabès la la, gon boul malè toujou. E m bay li la jodi a. Ou konprann? Lè m toujou di yo konsa, kenbe boul la pou 24 è. Paske nòmalman, boul la, tout tèt loto l la, m pa konn doulè yo si yo pa jwe. Yo fin fè dekabès la la, yo gen dwa kite l. Men sòf ke, jodi an la, e, se lè ti zewo yo, moun k ap mande m rekapitile yo, se lè ti zewo yo mwen te wè, lè ti zewo 3, lè ti zewo, m te di lè ti zewo, pi ti zewo yo se 03, 04, 0, 05, 06, 0, 06 an loupin, 09, se yo menm mwen wè nan kalkil nan. Ok? M te di w bout kle an, se te 26, bon, Jòja gentan pran l. M te di w bout kle a se 26 la. Sa m renmen an, e lè rete 2 ti grenn boul nan kalkil lan epi m pete fyèl li. Lè konsa m pa di nou non. Fen, lè fen aprèmidi a pral rive, pa rete anpil boul. Ou konprann? Lè konsa m fann bòlèt la pou kò m. Ou konprann? Lè konsa m fann bòlèt la pou kò m, m pa di kwik. Men, se manman wa ka chita ap mete kòb nan pòch moun sèlman, fè konsa. Ou konprann mwen timoun? Ok timoun, sa vle di la, nou lè ti 33 maryaj la, kounye a ki rete nan pou nou al fè kòb la. Ou menm ki fè kòb la, degaje w, voye yon lavi bay DG a wi pou w ka toujou klere. Ou gen dwa deklere wi, ou konprann? Alò fin fè ti tèt maryaj ou la, la, ou va voye anyen bay DG a, m pa konn doulè w non. Ay, gen lè sen w ap wè w. Ok? Kounye a la, m di nou konsa, si ke m ba, m bay pwent 3 pou, si m bay pwent 3 pou bolèt la la, si m mete a 5, men 3 la, ok? M santi gon 30 ki pral monte la. M santi gen yon 30 ki pral monte la. Kiyès ki kwè? Kiyès ki kwè gen yon 30 ki pral monte la? Lè ti zewo yo, mete yo nan lavi yo. Ou menm ki bezwen VIP a, w ap kontakte m nan plus 1 514 701 00 33. Ok? WhatsApp mwen pou antre nan VIP avi an. On sèl peye li ye. Mwen pa peye chak mwa an. Nou al nan kase kou nou. Non? On sèl peye. Paske fò w kore DG a. DG a pote bon bagay nan ou. DG a ede w peye bil ipotèk la, bil kay la. Sa vle di la, ou fè 3 lo jodi a, ou pa gentan fè kòb kay la, m pa konn doulè w. M pa konn doulè w. Ok? Ou sipoze fè kòb kay la an fen mwa. Pa al tann fen mwa. M toujou di w sa wi. Pa al tann le 30 pou vin fè kòb kay la. E depi kounye a pou fè l. Ok? M di w 03 pral lave lè a. E si w vle wi. M pa oblije. M pral kale w li wi, tann mwen. M pral kale w 03 la, tann mwen. Men 03 la, 67 soti. Mezanmi! Gade, wè 03 ansèkle a tout boul li gentan soti konsa. Epi 03 nan mitan. Èske n sipoze rate 03 sa la? Men 03 rete nan mitan. 29 anlè l, 41 anba l, 76 sou kote l, epi 30 lan nan mitan. E sa m wè nan kalkil la la a wi. 03 nan mitan l. Lè l pral kole 03 a la, ban m wè. Sa a soti, sa te fè 2 kabès yè. Men 03 a nan mitan l, timoun. Li ka yon 230 wi. Pase m reve naje ki bay 23, si 23 al kole ladan l, l ap fè 230. Ok. Mwen se, Nèg anlè la gon jan l ap fè m wè bagay yo mwen. Dèfwa bagay la difisil pou mwen men. Konprann? On ti 230, on ti 530 ou 630. On la boul la ye wi. On bagay konsa l ye wi. On bagay konsa l ye wi. On bagay konsa li ye. M di w sa. Se si w vle wi. M ba nou m ba. Se si w vle pran l. Men sof ke m di w, 03, 30, genlè pa menm 03 menm, se 30 li genlè ap ye. Paske jan m wè l kanpe an kang la, genlè e 30 l ap ye. Ou konprann? Genlè e 30 l ap ye, yon ti 830, 530. Bon, m jwenn li. 830, 530. On bagay konsa l ka ye. 830, 530. Ou konprann? On bagay konsa l ap ye. Ok? 830, 530. Si twòp moun jwe l, y ap fè l plis en mwens en. Wè, sa se on bon fanatik wi la. Sa vle di 600, 03 30, li kal tonbe an 04. Ou sou men w wi, on ti 440, on ti 404. Ou konprann? Depi m ba nou ti grap de zewo yo la, ti zewo yo la, m tou di w, m di on ti 404, si Mont Blanc al bay on plis en vrèman, on mwens en. Ou konprann sa m di w lan? Men sof ke m di w ti zewo bal tonbe. M di w konsa, ou pa gen kòb, ou bal jwe, bon m te gentan di w 26 deja, bon ou gentan fini. Sa vle di, ou pa gen kòb, w ap pran lè ti zewo. Paske ti zewo ap tonbe. Ok? W ap pran lè ti zewo 5, lè ti zewo 3, plis 1, zewo 4, ou konprann? Mwens 1, zewo 3, ok? Lè ti zewo 5, Ou konprann? Se sa yo met nan lavi w wi. Se sa yo met nan lavi w wi timoun. Èske genyen 580? Ok, tèt loto nou se ap 5. Ok timoun, yo di samdi li ye, yo di samdi, samdi li ye la. Sa fè m ap Samdi li ye. 08 DG, 08. 08, on ti 808. On ti 808. Paske jodi a li 4, jodi a 4. On ti 808 yo, wi, konsa, on ti 880, 980. Y ap soti, wi. Y ap soti. Y ap soti. Ou menm ki pa gen kòb, kenbe 05 pandan 24 è. Ou menm ki pa gen kòb, kenbe ti 05, men veye boul, kòman l apèl ankò, boul Sen-Lwi, ki se 25 52. Pase m ba w 52 a, wi. Ok? M ba w 52 a. M ba w 52 a. M di w konsa, depi annik parèt la, m di w 526, an konbo, w ap jwenn 26, w ap jwenn 50, 52. M pa di l? M di w konsa, nou menm ankò nou dechifre konbo a pou mwen la. M di w, 25, 26. Boul sa yo bal goumen. Sa vle di, si yo rache 26 bagay, men 52 ap tonbe kanmenm. 52 ap tonbe kanmenm pita. Si l pa tonbe la nan tiraj sa yo, l ap tonbe pita kanmenm. Ok timoun, m ale wi, m ale. Sa se 25, 52, wè, sa se yon boul, se yon bèl boul. Ok, 25 ap tonbe, 50, ou pa gen kòb, kenbe 50, kenbe 50 pandan 24 è, ou pa gen kòb, kenbe 50 pandan 24 è. Epi boul pè nou se 33 2 0 m pote pou ou. M di w depi 33 2 0 p ap tonbe, m tou di w konsa kòman l ka tonbe. An 88, an 33. 33 ap pote 88, si manb la fè koken. Nan 88 bagay sa yo, 55 toujou nan batay. Depi w wè ti grap sa yo fin tonbe, 55 nan batay. 2 0 se yon boul trè trè pwisan paske m di w ti 0 ap fè lòbèy. Sa vle di, lè w mete 55 an imaj li 2 0, 10 fèt tonbe, 10 toujou ra. Al met 2 0 nan lavi nou tande. Al met 2 0 nan lavi nou tande. Paske la, yè la, m kwè 0 1 tonbe nan kote wi. E 310 ki tonbe, yon bagay konsa. Depi gen 10 toujou gen 2 0 k ap vini. Ok? Yè m te ba nou 300. 300 m te ba nou. Ok? Yè m te ba nou 300. Li gen dwa 500 tou. Ok? Men si w vle. Men si w pa gen kòb, m ba w boul pou al jwe pou fè kòb. M di w konsa w pa gen kòb, kenbe 05 pandan 24 è. Epi jwe boul pè w. Mèsi tout moun, mèsi tout moun. Pa bliye 03 08 bal lave lè a jodi an la. 03 08 bal lave lè. Ti lè pwent tèt loto nou se 5 m ba ou sèlman. 5 m ba ou sèlman. M pa konn doulè w, m pa konn doulè w. M ale timoun, mèsi pou tout moun ki te bing gason yo, mèsi tout moun ki te vin ba nou love la. M swete nou bòn chans pou Florida, paske nou poko fin manje. Bòn chans pou New York, epi pita menm se pi rèd.